Si ou ta renmen paj TikTok ou a byen mache, ebyen nou pral montre w kòman ou ka verifye tout videyo ki pa bon sou paj ou an. Ou menm ki pako abòne ak chanèl lan, n ap envite w fè sa. Si ou enterese ak videyo an, pa bliye kite yon like, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi lòt videyo nou gen pou n lage. Ok, nou prale sur aplikasyon TikTok lan. Ok, la se aplikasyon TikTok la, n ap rantre ladan. E nòmalman nou prale sur pwofil la ki anba a. N ap klike sou li. Nou prale sur 3 ba ki anlè a e aprè nou prale nan TikTok Studio. Nou antre ladan e nòmalman e nou pral chache vérification du compte. W ap klike sou li pou kapab verifye si tout videyo ki sou paj ou an nòmal. Ok, e tout prezantasyon paj lan nòmal. Tout sa ou wè ki kwoche yo, e tout videyo sa yo nòmal. Si yon videyo pa bon, w ap wè l parèt an wouj. Byen gade e pou ke ou wè videyo ki pa bon an. Ok, sa se yon videyo ki pa bon. Ok, men yon dezyèm videyo ki pa bon. Donk nou pral ale nòmalman kote ki make piblikasyon, jisteman pou nou kapab verifye 2 videyo ki pa bon yo. Videyo ki pa bon yo sipoze retire yo. Ok, sa se 2 videyo ki sou paj lan ki pa bon. N ap antre nan premyè videyo an. E jisteman pou n kapab wè ki dat li te lage. La a, si w ap byen gade, w ap wè se dat li te pibliye avèk lè li te pibliye. Kisa w pral fè? W ap sèlman byen gade tit ou te bay videyo an nan lè ou te lage l lan. W ap retounen sou paj lan pou al siprime videyo sa a. Mwen gen pou m fè yon videyo pou m montre w kòman w kapab siprime yon videyo sur TikTok. Si w te renmen videyo sa a, di sa nan kòmantè a. Abòne pou pa pèdi lòt videyo nou gen pou n lage.